Bèl bebe. Sa w genyen? Ou tonbe sou tèt? Ou toujou kanpe sou stil bagay. Jodi a, wè jodi a, wè jodi a dènye, e dènye fwa pou touye m avè m tande. Ou mèt touye m pa bezwen w. Wè si w pa vle renmen avè m an bèl. Ou mèt fè sa w vle m pa vle w, m pap renmen w. Ou mèt touye m pa bezwen w. An m mèt touye m pa, ou pa renmen avè m? M pa bezwen w, sa pou m fè w. An ou serye? Wi, m pa renmen w. Ou pa konn lè yon fanm di w li pa vle w? Pou nou zòn bagay, m bezwen renmen avè w w ap fè tenten. M gen mennaj m pa bezwen w. N ap koze avè w w ap fè tenten. Ou serye ak sa w fè a? Èske w serye? Kisa w ap fè? Zanmi m pa ale. Si w ta bezwen gade tout videyo sa a, pran san w pran tan w pou gade videyo a pou wè kijan sa pral fini. E si w poko abòne avèk chanèl sa a, pa bliye abòne avèk chanèl Claudy Promo Haïti a pou tout pwojè n ap lage yo pou ka jwenn yo. Baw, ret branche! Men mwen cheri, ou di ann kwaze tande. Lè w pale desann men w pa lonje men w sou mwen. Ou pa, Pa an afè ou pa di m, ou pa di, ou pa di m renmen. Non, m pa vle w. Ou di m renmen ou wè w fè makak. Èske w pa renmen avè m jodi a? Chak kote m jwenn m ap bat ou wi. Èske m fout ou youn? Di m ou renmen avè m. Èske m fout ou youn? Èske w pa renmen avè m? Ou serye? Non, m pa renmen w. Sa k pase w? Sa k pase w? Sa k pase? Ou pase tout kote w jwenn mwen w ap vide kalòt sou mwen. Ou panse pè m pè w pa janm fè anyen? Non m pa bezwen w. Renmen avè m. Ou serye? Detann mwen. E renmen w pa renmen avè m, pa vre? Non m pa vle. Wè chak kote m kwaze avè w m bat ou. Wè sèt fwa si lè m kwaze avè w ankò e pa bat m ap bat ou. Lè w pale desann mwen. Kase tèt ou la. Ou pa konn lè yon moun pa gen lanmou pou ou? Mwen tande, m al nan wout mwen tande.